vin la pou m jwenn lady a la. Dènye jou pou l reponn mwen. Avan yè l pase sou mwen, l bat mwen bagay sa, men mwen fòk mwen men avè l kanmenm. Fòk mwen men avè l kanmenm. Sa k gen la baby? Anfòm wi, kòman w ye? Ah, está bem, estou bem. Ou fre wi. Ya, m t al Brezil pou tèt ou menm. Wè avan yo te kraze m. M te ka fè w kout pye Brezil. Fach! Epi wè kounya la mwen. An al Brezil gade li. Oh, bagay serye nèt wi. Wi, wi, wi m ta al Brezil. Ou pa renmen wè lè Brezil ap jwe? Brezilyèn ou ye? Wi. Yeah, mwen menm e brezilyèn m ye tou wi. E vre? Wi, wi, wi. Anben, m ap fon ti avanse baby, m santi m wè lè w bò kote m, m santi m jwenn ond. Wi, wi, wi. Ah, ou konnen fòk ou renmen avè mwen Jess wè. M pa ka rete ankò Jess, fò w renmen avè m. Banm chans lan ok pou m kapab fè sa m bezwen. Kisa l ye la chérie? Sa m bezwen la. Ou pa fè ankò baby? Ou bliye? Ou wè sa m bezwen. Men Jess se renmen m renmen w Jess, ou pa wè yon pakèt sakrifis m ap fè menn. Se anvi fè m renmen w wi. Ben, wè m prèske pa pale kreyòl ankò menm non. E sa m wè wi. Wi, ou konnen m. Brezil la fò sa wi. Wi, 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 m al Brezil pou ou cheri. Bagay wè, kounya m prèske pa pale kreyòl pou tèt ou menm. Sakrifis k ap fèt. Ebyen, tande non cheri. Lè ke m marye. Lè ke m marye lè sa. N ap wè. No, no. Mwen se son fake brezilyèn.